nou menm avèk pèp sa, kiyès ki pi bandi? Ant nou menm avèk pèp sa, kiyès ki pi gang? Dimitri Vorbe, voye je w gade pou w wè. Voye je w gade pou w wè paske se ou menm, ou konprann mwen, ki ap atake Jenèf an fanmi alye, manyen youn manyen tout. Antouka Dimitri Vorbe, m ap tou pwofite de videyo sa pou m di w sa. Ou gen lajan men nou gen kran. Ou ka peye asasine nou men gen bagay nou ka regle nou menm. Paske peyi a, jounen jodi a, goumen pou revolisyon an, goumen pou chanjman an, se nou menm ki vin avè l e se nou k ap fè l. Paske nou pa ka pran yon peyi, nou kenbe peyi a an otaj konsa. Nou pa ka pran yon peyi, nou depafini l konsa. Yo ba w yon kontra blakawout, yo ba w yon kontra santi. Pandan konbyen tan w ap ou fin rich, w ap bay peyi a blakawout epi y ap peye w, epi jounen jodi a w konnen w ap atake Jenèf an fanmi e ale manyen youn manyen tout. M ap repete w sa ankò Dimitri Vorbe, ou gen lajan nan men w, men w pa gen kran. Kran e nou ki genyen l. Ou pa wè w vire mouda w al kache, nou menm n ap ret la sou beton an. Paske nou di l deja, nan volim mizè nou ye la, jan geto yo pran konsyans lan, se yon revolisyon l ap ye. E revolisyon tout bagay ka rive ladan l. Paske nou santi nou twò an sekirite ki fè kòmsi gen seri de bagay nou pa janm pote l bay pèp la. Se pran nou pran sèlman, nou pa janm bay moun. Luckson Janvier, ansyen kandida pou pòs depite Boukliye pou premyè sikonskripsyon de Port-au-Prince. Ansyen polisye SWAT. Gen de rankont, Luckson Janvier gen de gwoup de presyon. Gen enfòmasyon ki di Luckson pale gwoup sa mal. E gwoup sa di Luckson nou ka moutre w fòs nou. E gen de demonstrasyon ki fèt jisteman e Luckson oblije fè de apèl. E gwo koze wi. Fè de apèl. Gon rankont ki pou fèt ant jodi a oubyen demen oubyen nan wikenn nan, trè byento si m ta di l konsa, ant Luckson e Jenèf. Se pa jwèt non. Ok? Jenèf, se pa yon sitiyasyon, se pa yon gwoup ou panse k ka vin konsa konsa. E se pa yon gwoup tou pou nou minimize zanmi oditè. Jenèf an fanmi e alye. E atravè rankont sa ki gen pou fèt la, Luckson pa bezwen konprann li pral pwomèt Jenèf sesi sela, kòmsi Jenèf pral kouri pran nan men l. Li pap sa. Dayè, m sonje gen yon nèg ki te di m Romanes, yon moun ki te rele m di m bezwen m, m di mon frè, m pap kapab. Epi m gen yon moun ki kote m ki di m Romanes, m ap di w sa se yon konsèy zanmi m ap ba w. Li di nan nivo w ap fè deba la a, se politik w ap fè. Nan nivo w ap fè politik la, ou ka pale a nenpòt moun. Nenpòt moun ka rele w di w bezwen w, ou ka rankontre avè l. M di, o e gwo koze. Men m di, nan rankontre a tou, yon imaj vo mil mo. Se vre, nèg la gen dwa vin pale avè w, li vin di w monchè, sesi, sela, ou ki dwa tande l, ou pa menm ba l repons menm. Li te gen dwa vini l pale avè w, li di w tèl bagay, tèl bagay, li pwopoze w de bagay, ou di non. Lè sa se ou k ap konn tèt ou. Men, pandan n ap di yon imaj vo mil mo a, pandan kamarad la ap di m ka rankontre a nenpòt moun k ka pale avè l la, al pale avè l epi nou wè nou chita sou yon tab, pa egzanp, nou chak ap pran, ap pale ansanm nan, epi yo fè yon foto klèp. Dayè, depi yo foto a la, yo ka make sa yo vle sou li. Yo di men Romanes ki tèl kote a tèl. E gwo koze wi. Donk, la ankò gen de bagay. Gen de bagay omwen. Ok? Radio Mega. Gen de bagay ki ka fèt. Ok? Gen de bagay ki ka fèt. M panse M panse gen de bagay nou menm fò n kòmante yo. De bòn sous. Gen yon rankont ki dwe fèt trè byento ant Luckson Janvier e G9. Ann pa bliye, zanmi oditè, Luckson Janvier, li ranplase inikman Ralph Youri Chevry. Paske 2 lòt manm yo te rete e yo te deja ekri prezidan, ekri ministè enteryè pou di, pa rapò oubyen pou la continuité de l'État, pou la continuité de l'État, y ap rete asire jiskaske swa prezidan deside oubyen eleksyon fèt. Men 2 manm sa yo, yo pa t anyen nan meri a non. Se te 2 manm kòmsi se 2 fantom. O pwen ou, meri a te sou Bisantnè, Ralph Youri Chevry deloje li vin mete l sou Kanapevè la oubyen sou Bwa Vèna, yo te fache. Youri di se pou li yo mèt ret anba, e men sa vle di se Youri k sanse te Pòtoprens la. Sa vle di, yn fwa ke Youri ale men yo rete, anben prezidan menm ki pa sou voye moun ale twòp, li mete yon pyon pa l nan tèt yo epi l konstwi la. Li klè la, li p ap rete. Li p ap bay pwoblèm. E rankont sa a jisteman mwen di ki gen pou fèt ant Luckson Janvier avèk G9 la, y ap poze pwoblèm revandikasyon wè G9 t ap pale avan è a. Avan lontan an, gen de videyo. Nou wè gen de videyo Babekyou fè? Li te fè youn sou Gran Ravin anlè a. Aprè sa m wè yon lòt ankò, m pa sonje ki kote l fè l. Anben, pwochèn mizansèn nan, pwochen videyo Babekyou ap gen pou l fè a, l ap fè l Waf Jeremi. Enhen. L ap fè l Waf Jeremi. E, aprè Waf Jeremi, misye ap gen youn pou l fè youn ankò Site Solèy. Aprè Site Solèy, Ti Lapli ap gen pou l fè yon videyo. Gran Ravin, Izo ap gen pou l fè youn tou. Se kòmsi y ap fè videyo pou yo pale, pou yo moutre lemond antye men revandikasyon yo genyen. E lè sa a, bagay la pral tounen nan yon lòt faz. Ou pral wè pouvwa al kouri pou l al di w monchè, li pral fè ti pwojè, tèl bagay pou lojman sosyal oubyen pwojè latrin kòman, piblik oubyen m pa konnen jan yo ka rele yo a. La ankò yo pral tonbe nan yon veritab batay a je nèf. Piske nèg yo di se yo menm ki dwe gen kontwòl lè pwojè yo ap fèt bò lakay yo. E gwo koze wi. Zanmi oditè ban m di nou sa. Sa nou wè ki fèt mardi a. Devan sa G9 ka fè, s on gout dlo wi. Gen de blòk. Avanyè lè ba Dèlma te chofe a, bagay la te rive, tansyon an te rive Kafou Ayewopò. M pa kwè l te rive bò TNH nan 33. Men èske n konnen nan 33 tou gen G9 la? Èske n konnen pi wo 33 a gen G9? Se te voulu wi pou yo te chofe ba Dèlma pou yo pa t moute wo Dèlma. Se te voulu pou yo te chofe Bisantnè la. Se te voulu, sa vle di yo te mezire kote yo vle fè. E la, anpil moun kesyone konpòtman lapolis. Lapolis Kara 2 gen G9 tou. Mèsi frè m. Gon kamarad ki di m Kara 2 gen G9 tou. Ok. Radio Mega. Kara 2 gen G9 tou. Mèsi bokou. Men G9 la pran peyi a. Konpòtman lapolis. M tande Michel-Ange Louis Jeune avèk anpil atansyon. Samuel Dorime. W ap koute Radyo Mega gwo radyo a, li fè nevè. Radyo Mega se pi gwo rezo radyo ayisyen gen sou latè. Se gwo bout tonton radyo a w ap swiv medam mesye katriyèm randevou boustè pou semèn nan. Ok! Mèt Anèl, n ap fon ti pale toutalè. Mèt Anèl Remy, n ap fon ti pale toutalè. M ta dwe fon ti pale avèk dè zotorite jidisyè tou pou m konnen sa k pase tribinal la anba, pakè, moun bezwen travay, yo pa ka travay. Mèt Anèl, n ap fon ti pale. Oke? Lapolis Nasyonal Dayiti. Michel-Ange Louis Jeune pale de yon plan pnh la te genyen pou te anpeche 2 moun fè dezòd 6, 7 jiyè. E lapolis te pran de dispozisyon pou sa. Mwen menm tou m te pran, m te wè l. Piske atravè nòt sa a, komisè prensipal Pòtoprens lan ki rele Serge Barreau te siyen, m te li nòt la, yo te konvoke tout polisye yo. M te wè nòt la wi. Depi m te wè nòt la, m di a! M di o, èske gen manifestasyon? Lè m nan yon kamarad mwen, kamarad la di, o, 6, 7 jiyè, monchè, y ap pran dispozisyon. M di wi, 6, 7 jiyè vre. Y ap pran de dispozisyon. Sa vle di yo te pran de dispozisyon. Men, dispozisyon te pran pou 6 oubyen pou 6 7? Paske lè nèg yo soti vandredi, avanyè madi a, madi a te 7. Gen de bagay nan kesyon sa. Èske se lòt moun yo te met nan tèt yo ki ka fè dezòd la? Oubyen nèg ak zam? Oubyen de gwoup byen espesifik yo te idantifye? Paske si w ta di se de nèg ki ap fè manifestasyon, premye bagay la, premye reflèks ou genyen, nèg yo te sou Bisantnè a, li te ba w aspè yon manifestasyon, e kòm de fèt, li te yon manifestasyon. Sa vle di premye bagay nou ta fè, dispozisyon nou te pran, fò n ta mete l an aplikasyon depi la. Dezyèm bagay, lapolis, notre police, li gen responsabilite, sa yo di, m wè l ekri tou, m pa konn si e vre, pou l sekirize vi ak byen moun. Ki vi, ki byen? Si m ta rele Michel-Ange Louis Jeune la, fidèl oditè Boustèl ye. Fidèl oditè, fidèl oditè Boustèl ye. Si m ta rele l la, m ta di l, men pòtpawòl. G9 te nan lari a, lapolis pa fè anyen. Li te gen dwa di m pa t gen dezòd. Li te gen dwa di m pa t gen vit machin ki t ap kraze. Li te gen dwa di m pa t gen biznis moun ki t ap boule. Li te gen dwa di m pa t menm gen kawoutchou k ap boule. Wi. Okontrè, m ap kontan pou m dakò sa avè w, men pòtpawòl. Te gen kawoutchou k t ap boule devan ministè jistis la. Te gen vit machin, Samuel, ou te anba a? Te gen vit machin ki t ap boule devan ministè jistis? Ok. Se vre! Michel-Ange ka toujou di m li te mye aske lapolis pa t reyaji. Non. Gen 2 kad figi. Lapolis gen dwa pa t reyaji pou kisa? Paske pa t gen dezòd? Wi. Men lapolis te ka reyaji pa rapò a kantite zam ki te nan lari a avèk 2 moun jisteman ki gen de avi de rechèch dèyè yo. Avèk 2 moun dezam ilegal. Nou lanse yon manda damne kont pwofèt Bèje. Poukisa? Li pa t ap boule kawoutchou? Nou pa t wè l. Asireman, nan manda sa nou mete dèyè pwofèt Bèje a, li make detansyon zam ilegal epi asosyasyon malfèktè. Sa m te wè nan lari a madi a, si pa Bèje a se yon asosyasyon malfèktè, sa m te wè nan lari a se yon rejiman malfèktè. Ou te gen dwa di m pa gen vit machin k ap kraze. Wi men lapolis te ka reyaji tou piske jisteman nèg ki te nan lari yo se de nèg lapolis ap bouske. Lè sa yo di y ap chèche yo. Non sèlman nou konn kote yo rete, nou ta di kote yo rete a se de kote estratejik. Ou wè tèlman nèg yo ap defye otorite leta a. Si w ta di m Ti Lapli rete Gran Ravin, Gran Ravin estratejik ou pa ka al la fasil, men l desann sou Bisantnè a la. Li vin fè w wè l. M pa konprann si n ap pale sa m ap di a. Se vre gen de moun ki ka di tèt yo, meyè estrateji a, pozisyon ki te mye a se ke aske lapolis pa t antre jisteman nan konfwontasyon a nèg yo. M pa gen dout nan sa. Gen de entèvansyon lapolis t ap fè, anpil moun t ap mouri. M dakò sa. Men èske sa vle di se lapolis ki dwe mawon? Lapolis te mawon jou sa a. Ou mèt ap chache yon polisye pou fè yon remèd. Si yo te di yon ti san lapolis pou bwè, oubyen yon pipi yon polisye pou bwè sou Bisantnè a pou fè yon remèd pou geri si w gen kowona, ou pa t ap jwenn. Lapolis kraze rak. Wi, men, ou konnen gen de bagay nan kesyon sa tou. Men, bagay yo konèks wi, zanmi oditè, bagay yo antre nan lòt, youn antre nan lòt. Èske n konnen mouvman G9 avan l te politik? Wi, li te politik. Li te politik, wi. Lapolis, selon sa k ekri, di se yon enstitisyon apolitik, men nou tout dakò l pa sa. Oke? Si ou di tèt ou, gen yon mouvman nan lari a, lapolis dwe mate mouvman an. Konpare 2 bagay, zanmi oditè. M regrèt sa kanmenm, men laverite fò n di l. Sou ki baz Lapolis te ka kraze sitting. Nou p ap dòmi anfas MJSP a, epi lapolis mawon nan peryòd sa a. Èske sitting MJSP a, anfas MJSP a te gen, te plis menasan ke nèg sa yo ki te nan lari a? Se vre m konnen lapolis la kraze, enstitisyonèlman l kraze. Se vre m konnen lapolis la gen anpil klan. Men bagay sa a, li rive yon kote nou kesyone l. Kote Leta a? Kòmsi pou Jenèf an fanmi e alye planifye tout sa yo planifye la a, sèvis de ransèyneman, Leta a, ministè enteryè, pa gen anyen? Hein? M pa konprann sa. Michel-Ange. Pòtpawòl. M pa konprann non pòtpawòl. Michel-Ange di yo pa ta ka reyaji pou anpeche twòp inosan viktim. Oubyen m te ka rele l domaj kolateral, m pa konn si se de sa l ap pale. M pa kwè nan sa Michel-Ange, sensèman. M pa kwè. Si se te pou n evite twòp inosan viktim, epi nou kraze sa MJSP t ap fè, e nou p ap dòmi t ap fè a, e pa inosan yo ye ankò yo menm. Paske moun sa yo ki inosan an, moun sa yo k ap di yo vle viv la, moun sa yo k ap denonse ensekirite a, moun sa yo k ap mande manje pou yo manje a, pandan y ap mande manje nou fè yo pase kòm bouwo, nou kraze yo. Anpil gaz, anpil bal reyèl tire. Bon si 2 moun te pran bal, sa n ta pral di la? E gon tandans m wè k ap devlope la a. Kò sa k rele Boyd, anpil moun pa. Se kòmsi m wè se li menm k anvi pran plas tout bagay nan peyi a kounye a. Se li menm depi yo di tèl bagay se Boyd. E li m wè k pi sou moun, kòmsi k pi devan. Petèt se paske yo konnen nèg sa yo gen yon tandans touye moun, yo pa pral lwen avè w pou yo tire w, epi yo itilize w pou sa. Peyi n ap fè oubyen blag n ap fè? M pa renmen vyolans. Men modèl otorite n gen la a yo, se de modèl moun ki mande aske pou n kenbe yo avèk pensèt. Paske sa y ap di avèk sa y ap fè, reyalite a, y ap di yon bagay, y ap fè yon lòt bagay, reyalite sosyal la ap montre nou yon lòt bagay. Oke? Sa y ap di ak sa y de bagay diferan. M pa konprann sa. M pa konprann sa non. M pa konprann li. M pa konprann li. Paske se nou menm ki gen responsablite a. Se Leta ki genyen l. Se Leta ki gen responsablite a. Bagay yo melanje nan men w. M konprann sitiyasyon an ka difisil pou lapolis tou. Wi, sitiyasyon an ap difisil. Paske yo ka petèt ba l yon koulè politik. Lapolis gen dwa fè yon entèvansyon, yo ba l yon koulè politik. Men nan jan lapolis ap reyaji la, li pa pè sa. Si l ka reyaji pandan 2 sitting nou p ap dòmi yo konsa, li pa pè kritik la. Li pa pè l non. E si l ka reyaji la, kounye a w di m ou pa t reyaji paske w pa t vle inosan viktim. A monchè Michael-Ange monchè. A monchè. Fò w pa fè m sa. Non Michael-Ange pa fè m sa. Humm. Pa fè sa. Pa fè sa monchè. Ou ta di tèt ou gen de nèg ki te deyò a la mardi ki gen manda dèyè yo. Ki gen avi de rechèch dèyè yo wi. Yo te nan lari a la wi. Ah monchè. Bon si nou pa ka pran yo nan lari a, kote nou pral pran yo la? Si w pa ka pran yo nan lari a la, kote w pral pran yo la? E anplis, se sanblan n ap fè. Nou konnen lè yo tout kote. Nou konnen sa byen. Nou pa konn nèg yo mache? Ah, m pa konn si se nan machin sèvis de leta, m pa konn si se nan tente, bon brèf. Men yo mache. Bon la ankò menm si yo ta nan yon tente. An nou gen manda damne. Nou gen avi de rechèch dèyè yon moun, Menm si l fonksyone yon machin tente, l ap met pye l atè kanmenm pou l al kote l prale a. L ap desann, l ap fè 10, 15, 20, 30 minit atè. Kot sèvis? Nou pa gon kout fil menm nou ka fè pou n di men entèl tout kote. M panse ke Leta pa bezwen arete Pwofèt Bèje vre. Men ak m ba w garanti, Si yo ta vle arete Pwofèt Bèje, yo t ap arete l. E sèl bagay ki te ka bay Bèje yon bourad, e si l ta al rete kot Ti Lapli anwo a? Kòm li te fè videyo a la. Rete anwo a di Ti Lapli, monchè yo voye dèyè m la, m wè lapolis ap chèche m tankou moun tèt pa dwat la, tankou chen fou, ban m fè detwa mwa lakay wa. La a, m panse omwen yo te ka pa ka jwenn li. Si yo pa t, si yo te bezwen l vre. Apre sa? M pa kwè non. M mèt di sa. M pa konprann sa. Paske jan bagay la prale la a, nou pa wè kote nou prale. Se nan yon tyouboum nou prale wi. Se nan yon tyouboum nou prale zanmi oditè. Modèl moun k ap dirije nou yo franchman m pa konprann anyen. M pa konprann anyen non. M pa konprann anyen. PNH, Police Nationale d'Haïti. Ok. M panse m pa Mikerlange pa konvenk mwen. M eseye rele l m pa jwenn li. M eseye rele l m pa jwenn li men telefòn nan sone. Kòm l ap tande boustè, l a ban m yon mesaj. Oubyen ban m yon apèl tou m ta byen kontan fè yon ti pale avè l. Bon pòtpawòl mèt fè yon ti rele m. M pa konprann sa. M pa konprann non. Paske jan bagay la ye la, li enkyete m mwen menm. Paske pandan n ap pale de lòt bagay, n ap kritike youn lòt, n ap kritike yon moun, n ap rele l jan n ap vle, nou menm tou anndan Leta a, gen yon jan nou ye moun pa konprann. Pouvwa an plas la menm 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 e sa sèlman l fè. Li gen anpe modèl moun k ap reflechi pou li. A yon sèten moman m te ka di refleksyon yo pa bon. Paske si w ap gade l avèk linèt kòmsi moun sa yo se de moun ki ta pran de responsabilite oubyen ki ta pran de ki ta dwe pran de desizyon an favè popilasyon an. Ou te ka di refleksyon y ap pran, desizyon y ap pran pa bon, men l pa sa. Yo pap pran desizyon nan enterè popilasyon an, se enterè pa yo y ap defann. Se desizyon pou yo fè sa yo gen pou yo fè y ap defann. M panse m di ase. Chak fwa m fin di yon bagay nan Booster, 3, 4, 5 jou, on semèn, se lè sa otorite yo ap vin pwouve l. E lè sa, kounye a m vin santi m di kèt, m te di bagay la twò bonè, fò m ta tann oubyen emisyon an te fèt. Bon, petèt e se atravè Booster tou yo fè anpil desizyon. M pa t di avanyè kòd dekrè sesi sela yo se pou kreye konfizyon. Konfizyon stil ap kreye. Konfizyon stil ap kreye. M te fin di la 11 è, aprè 11 è dan la joune, prezidan fè yon tweet, li di, li rekonèt ke kòd penal la kreye deba vre sesi sela, li mande PM nan diskite avèk aktè yo. Kèlke pa yo te dakò ke sa m te di a, se sa, y ap alimante deba a. Paske diskite avèk aktè yo, jiskaprezan m poko tande premye minis lan bay leton. L ap pran 2, 3, 4, 5 mwa. Prezidan te, menm jou m di sa, prezidan fè tweet la. Nan demen, prezidan sena a pale. Bon prezidan sena menm, Sildor te mèt fon poze. Sildor mèt fon poze. Se mwen k akredite nan paleman an, mwen konn Sildor. M sot anba a, kot lè k te gen seremoni anba, se te dezyèm lendi janvye. E la ankò, pa t gen twòp moun anba paske on pakèt moun ki te konnen e manda yo k fini, yo pa t menm vini menm nan jou a. Nou raple n sa? Aprè sa, m pa kwè Sildor pale 2 fwa anba a ankò. Epi Sildor fè silans, on silans de simetyè, kon moun ki bèbè. Dezyèm lendi janvye, dezyèm lendi fevriye, mas, avril, me, jwen, jiyè. Sildor pa janm pale. Ou pa sonje lè Salomon te elik prezidan sena? Sena te vin gen 2 prezidan, Salomon, Sildor. Men Salomon genlè bay vag li menm. Men Sildor, m pa konprann sa. Se kounye a Sildor ap pale de sabotay ki te fèt nan EDH. Se kounye a Sildor ap pale de kòd penal la te merite sesi sela. La ankò nou wè nan ki nivo nèg y ap pase n nan tenten. Sa vle di, prezidan peyi a gon ekip konseye k ap ekri pou li, y ap sote yon bagay menm prezidan sena a yo pa konsilte. Lè m di yo pa konsilte, se pa paske Sildor di yo pa konsilte l non, men deba, deklarasyon Sildor a moutre w ke yo pa konsilte l. Sou baz sa a, sou prezidans Sena, yo te vin pale avè w de sa, yo di monchè men yon kòd penal, men sesi, men sela. Ou t ap di monchè fon ti tann sa merite deba. E si w ta di l merite deba a, yo pa tande yo pibliye l, ou te ka di sa nan deklarasyon w lan. E m wè plizyè moun k ap fè kopi kole voye mwen la a, kòd penal la. Kopi kole fransè ann Ayiti. Sa ki di nan kòd penal fransè avèk sa k di nan kòd penal sa yo sot pibliye la. Kopi kole! Nou pa Lafrans kanmenm. Lwa yo dwe ale an fonksyon de tradisyon nou, an fonksyon de mès nou, an fonksyon de reyalite sosyal nou. Nou pa Lafrans. Se vre nou nan yon sistèm romano-jèmanik. Se vre nou gen yon dwa ki kalke sur le droit français, men Ayiti pa Lafrans kanmenm. Ayiti pa Lafrans. Bay masisi a Lafrans, e gwo, e gwo tole, e wololo wi masisi. Men an Ayiti li pa konsa. Ou pa ka pran sa k bay masisi Lafrans alèz nan masisi l pou vin ban mwen la. Li pa nòmal. Li pa reyalite nou. Mwen anpil deba k ap fèt sou l'âge de la majorité sexuelle. 15 ans. Gen de òm de lwa ki di wi li te deja 15 ans depi 1800 konbyen? Kòd sivil. Wi. Men, se pa paske leta, nèg ki nan leta yo k ap di olye yo pran yon fanm ki gen 30 an pito yo pran de 15 lan. E pa sou sa yo non yo te baze. Se pa sou sa yo te baze. Se paske yo kwè nan timoun yo menm. M pa konn se paske yo pa t jèn jan oubyen kòb yo genyen, yo pran yo pa krèy kounye a. M pa konprann sa. Majorite chèf depite sesi sela yo gen chanm nan yon otèl wi. Madanm yo lakay yo. Swa nan bon kay yo te gen anvan oubyen nan sa yo rele dezyèm rezidans lan. Andeyò de sa yo gen yon chanm otèl. Ale si y ap fè krèy yo monchè y ap difisil pou kenbe yo. Kote pakèt biwo leta k t al nan otèl yo? Pa t gen kontra, yon kontra 3 mwa, 5 mwa oubyen 6 mwa? Èske yo deja tounen nan lòt zòn kote yo te ye a? Kòb la fin fèt? Kòm se yon kòb pou te rekòmanse mèt otèl yo, ki te pran konbyen tan nan peyi lòk, kòb la yo annik bay li yo pou yo tounen. Wi nou bay lajan nou, lajan pou nou fè sa n vle, peyi n pou nou degaje nou. Men ojoulejou, m te gen yon pwofesè ki di m sa, li te di m Romanes se vre w wè lajistis la ap dòmi pa bat pou l reveye sou. Lajistis la t ap dòmi, w wè l reveye sou Matyas, Matyas pa pati. Lajistis la ap dòmi, w wè l reveye sou Anèl, men kot Anèl ye. Lajistis la t ap dòmi, l reveye sou Yanick Joseph, Yanick oblije pati. Lajistis la tou l ka reveye sou Bèje, fòk Bèje pran byen. Ah papa, depi w kite lajistis la reveye sou ou frè m, li ka mal pou ou. Li ka mal pou ou. Men, lajistis sa m t ap kontan tou l te reveye l sou nèg k ap vòlò lajan yo. Zanmi oditè, anpil deba fèt sou kesyon seksyèl, kesyon timoun, masisi, madivin. Men, li pa ale la, nou pa ale nan atik de 220 a 225 kòd penal la. Ou konn de kisa yo pale de sa? De amnisti. M sonje premyè fwa m ap pale de gras prezidansyèl, mwen di konsa, M sonje de premyè fwa m annik di sa, lè m ap manyen deba sa. M di gen gras prezidansyèl pou n pa konfonn avèk amnisti. M di gen yon lòt mo ankò, yo sanble, anpil moun gen tandans pou toujou konfonn yo, men yo pa menm bagay. Èske w konnen nan kòd penal la yo pale de amnisti? Èske w konnen amnisti a, la konstitisyon ayisyèn di se de bagay ki ka fèt jisteman nan kesyon politik? Èske w konnen nan kòd penal sa a, Yo pale w de li ou ka fè l tout bagay, ou ka fè l kote, ou ka fè l nan afè kòb petro karibe nèg yo sot vòlò la, on nèg byen antandi, prezidan, li ka deside l amnistie on moun. Alò on nèg ta fin vòlò lajan sa, epi w pran tèt ou di w te prezidan ou amnistie l? On nèg fin vòlò kòb CIRH la, on nèg fin vòlè kòb koperativ la, on nèg fin vòlò kòb rekonstriksyon Ayiti a, epi w tande w amnistie l? Nan men e gwo koze, epi pèp la menm ret ap gade w konsa? Hein? Enben, sa n ap fè m la? Oke? Kounye a, si n ap pale, si n ap batay, si gen de konfizyon nan sosyete a, si gen de nèg k ap kole tèt yo ansanm, bagay la rive sou nèg yo, nèg yo vin yon ti jan pentad, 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 pentad. Nèg yo yon ti kras pentad. Fò m konn sa k ap diskite nan rankont Luckson nan AG9. Fò m konnen. Enhen, fò m konnen menm. Oke? Fò m konnen. Oke? M panse la, se yon bagay ki enterese nou e nou dwe gade jan sitiyasyon an ye. Radio Mega. Pòtpawòl, sensèman ou pa konvenk mwen. Ou pa konvenk mwen. Lapolis, bon lapolis menm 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 m pa byen pale avè nou ankò. Sa n ap fè a e lepolis. Kòm lepolis la gen yon lòt tandans, li gen yon lòt konotasyon. Se kòmsi lè w di lapolis se bon polisye yo. Lè w di lepolis se de bandi w ap pale. Bon, brèf. Yo gen dwa p ap fè aksyon bandi, men gen de aksyon yo montre, yo montre nou se lafòs. Se abize n ap abize de pouvwa pou n fè abi. Oke? Sou baz sa a, m panse pa gen twòp detay sou sa. Pa gen twòp diskisyon.